Everybody say holy. Holy, holy, yeah. Worthy, worthy to receive glory. Worthy, worthy to receive honor. Worthy, worthy to receive. Oh, yeah. All our praise. So we came here tonight for one purpose, to praise. Praise Him. We're gonna praise Him. Praise Him and lift Him up. That's the reason we came tonight, to praise Him. Praise Him. Exalt His name. Exalt His name forever. We'll praise Him. Yes, we will. We're gonna praise Him. Praise Him and lift Him up. Hey, we're gonna praise Him. Praise Him. Exalt His name. Exalt His name forever. Oh, He is holy, holy. Come on and sing it tonight. Sing. Holy, holy, holy. God is holy. Holy is the Lord. Oh. God Almighty. And He's worthy. Worthy to receive glory. And He's worthy. Worthy to receive honor. And He's worthy to receive our praise. Receive Oh. all our praise. Lift your voice in the building and praise Him. Praise Him. We're gonna praise Him. Praise Him and lift Him up. We will praise Him. Exalt His name. Exalt His name forever. And praise Him. Praise Him. Praise Him. Praise Him and lift Him up. Jesus is worthy today. Sing. Praise Him. Frè m ak sè m yo dans le Seigneur, mwen salye nou nan non Jezi Kris, Mèt nou, Sovè nou. Mwen byen kontan pou m kapab ansanm avèk nou ankò yn fwa pou m prezante nou enstriksyon pwofetik. E nou vle w konprann ke yon enstriksyon se yon mach a swiv, se yon fason de viv, se yon metòd, se yon prensip ke yo mete devan w, yon bagay ke w dwe fè, yon bagay ke w dwe obeyi a li. Donk, se pawòl ke Bondye voye ba ou pou ki fòme ou, pou fòmate kè ou, pou aranje ou, pou de jou an jou ou kapab ogmante nan glwa li, ou kapab ogmante nan sentete, ou kapab ogmante nan fè sa ke li menm li mande pou ke w kapab fè. Se enstriksyon pwofetik ke nou pote pou ou. Yon lòt bagay enstriksyon pwofetik la pèmèt ankò pou ou, se ede ou rantre nan yon pozisyon kote ke ou mete ou pou kapab tann sa ke Bondye genyen pou ou. Li ba w yon enstriksyon, ou obeyi enstriksyon an, ou viv, ou mache selon enstriksyon an, e sa vin pèmèt an retou ke pandan ke w ap viv nan enstriksyon sa a, w ap wè manifestasyon glwa Bondye nan lavi w. Nou remèsye le Senyè pou tan sa a, yon tan ki ekstrèmman enpòtan, yon tan ki krisyal pou nou, nou kapab di yon tan ki vital, paske nou vivan, n ap koute pawòl la, e lè nou kite pawòl sa transfòme nou, dikte lavi nou, mete nou nan direksyon ke Bondye vle, nou ka rele tèt nou vrèman pitit Bondye, nou kapab wè manifestasyon glwa li, gras li nan lavi nou, e n ap viv yon vi ki pa yon vi ki soti dirèkteman nan mond sa, men yon vi ki diferan. Donk mwen salye ou nan sans sa, e m vle remèsye paran espirityèl mwen ki se Apot Moïse e Jessica Castillo, yo menm ki pèmèt ke nou itilize platfòm yo, Libète pou Nasyon yo, pou ke nou kapab pote mesaj sa yo pou ou. Nou konnen ke mesaj sa yo ap beni w. Nou konnen ke mesaj sa yo pote benediksyon. Nou swete senpleman ke espri ou resevwa yo. ADN espirityèl ou fòmate pa ou menm. E rezilta a, li ap vini. Ann priye, paske m pa ta vle pale de pa mwen menm, men m vle ke le Senyè itilize mwen pou ke w kapab tande lapawòl. Papa, nou remèsye ou dan le non de Jezi. Nou rekonèt ke w se Papa nou. E w konble nou de tout gras pou ke nou kapab, Senyè, fè travay ke ou mande nou fè, Senyè. Nan moman sa, nou pral pataje mesaj ou, pawòl ou avèk pitit ou yo. E nou mande, Senyè, pou ke w kapab gide bouch nou, pou ke nou kapab di ou pale sa ke w vle ke nou pale, e pou ke l kapab rantre nan yo menm e fè travay ke w vle l fè, Senyè. Pa kite nou pale de pa pwòp entèlijans nou, eksperyans ou konesans chanèl. Men ame nou, ini nou ou ranpli nou pa Espri ou ki ap pèmèt nou pale selon ou menm. Nou ba w glwa, onè ke ou menm sèl ou merite. Dan le non de Jezi Krist, notre Seigneur. Amèn, amèn, amèn. Ankò yn fwa, byenvni nan enstriksyon pwofetik e san pli tade, n ap antre nan seri a. Jodi a, n ap fini avèk yon seri ki trè enpòtan. Sonje byen ke nou te pale ou e semèn avan yo ke ou menm antanke pitit Bondye, yonn nan entèlijans ke w dwe genyen, yonn nan konpreyansyon ke w dwe genyen, se si ke ou posede yon bagay, ou pa bay Bondye li, ou pa ta dwe konsidere ke w genyen bagay sa a. Paske bagay sa a nan yon pozisyon pou ke yo kapab terase l nan men w. Pou ke enemi an kapab vole l nan men w. Bagay sa a pa gen sekirite lè l nan men w antanke tèl. Men lè ke w bay Bondye li, se lè sa w kapab konsidere vrèman ke w genyen. E se nan sans sa ke nou te prezante ou, ou n ap prezante a ou menm, seri sa ki se sa ki resevwa ou sa ki atrap semans lan, sa ki akapare semans lan. Donk nou kontinye ak seri sa e nou swete ke ou mete l an priyorite. Paske se yon seri ki pèmèt nou devlope entèlijans espirityèl, devlope pozisyònman. E se yon seri tou ki montre nou kòman pou nou deklare nan ki kan vrèman ke nou ye. Si ke w tande lòt pati yo, konprann yo, kite le Senyè gide w, w ap konprann nan yon fason diferan pa rapò a sa ke lemond anseye, pa rapò a sa ke lemond pote pou ou. Yonn nan kesyon ke nou vle kòmanse ansanm avèk li, se konbyen nan nou ki kòmanse ane a epi ki di, Koulye a mwen pwal, mwen deside ou mwen pwal chèche Bondye. Ou kòmanse ane a, ou konnen ke ok ane pase, ou te fè anpil erè, ou te fè anpil gaf, ou te nan pozisyon kote ke ou pa te twò onore Bondye, men ou pran desizyon kounye a ou di konsa, ane sa a, ou kounye a, mwen pwal chèche Bondye. Men m ta renmen mande, Kisa k ap chèche Bondye? Ou kisa sa vle di chèche Bondye? Se yon bagay ki pa ase senpleman pou nou kapab di li. Se pa yon bagay ki senpleman bon pou ke nou kapab deklare l. Men se yon bagay ki mande pou nou kapab viv li. Donk fòk nou pratike l. Se pa sèlman m ap chèche Bondye, men fò ke l fè pati de vi w. Fòk s on bagay ke w ap viv au jour le jour. Fòk s on bagay ki pa parèt yon fason tanporè ou efemè, men s on bagay ki parèt pou kapab vrèman pratike li. Ou santi ke l ap pase nan lavi w. Donk, depi ke nou bay Bondye plas li merite a, Depi ke nan lavi nou, nou mete Bondye nan plas li merite a, sa montre vrèman ke n ap chèche li. La a, kesyon ki vin rive apre sa ke nou sot di la se, ki plas li merite? Ki plas Bondye merite? Nou di anpil fwa premye plas la. Men sa ki enpòtan, sa ki trè bon, sa ki vrèman efikas, se tout plas la. Sètadi, se pa, O, m bay Seyè a premye plas la. Men sa k pase, se ke tout lòt bagay ki vini apre, tout lòt bagay ke nou deside bay Bondye apre, le pli souvan yo gen kapasite pou kapab ale afekte premye plas la. Donk, nou dwe bay Bondye tout plas la. Nou pap menm konsidere dezyèm, twazyèm, nou bay Bondye tout plas la. E yon lòt kesyon ke na prale poze apre ke nou fin di ok fò nou bay Bondye tout plas la, kòman nou wè vrèman ke nou bay Bondye plas ou kòman nap chèche li, se kijan mwen fè konnen, kijan map kapab konnen, kijan wap kapab konnen ke ou bay li premye plas la, ou ou bay Bondye tout plas la. Yonn nan egzanp ke ou kapab itilize, se lè ou reveye le maten, epi premye bagay ou fè pandan ke w reveye, se mete ajenou epi remèsye le Senyè. Donk du moman ke w revni a konsyans, ou retounen, ou leve, otomatikman ou santi e ou konnen ke dèske ou reveye, dèske ou respire, dèske ou kapab soti nan dòmi, ou gen yon remèsiman pou kapab fè. Yon lòt egzanp se yonn nan bagay ki trè enpòtan, nou te ap pale w de bay Bondye premyè plas, ou bay Bondye sa w genyen. Donk avan ke ou kolekte pou tèt ou, avan ke w al chèche genyen pou tèt ou, ou mete sou kote sa ki pou Bondye. Avan ke w kòmanse kolekte pou tèt ou, avan ke w kòmanse ranmase pou tèt ou, ou di non, li se yon devwa pou mwen pou ke m kapab mete akote pou Bondye. E la, nou pa pale sèlman de bagay, nou pa pale de byen materyèl sèlman. Men n ap pale de tan ou. N ap pale de panse ou. Donk, anpil fwa, lè ou jwenn tankou yon moun ki gen yon djòb, yon kote l ap travay, menm yon biznis, lè ou jwenn yon salè, epi ou resevwa li petèt chak 2 semèn ou chak mwa, premye bagay ki vini nan tèt ou, premye sa ou reflechi a li, se bay Bondye an premye. Yon bagay ke w fè avan menm ke w panse a peye bòdwo w ou peye fakti w. Paske anpil fwa tandans lan se ok m ap chèche mwayen kole, m ap chèche mwayen peye tout sa m gen pou m peye, epi lè lè a rive pou m kapab onore Bondye, M ap chèche kole pyese, chèche ti pyès, chèche oh kisa kisa pou m ta bay la. Li gon ti jan difisil, li gon ti jan vrèman annuiyan pou ke w kapab twouve yon bagay pou w bay Bondye. Nan sans sa a, ni mwen ni ou menm, nou pa dwe twonpe tèt nou. Nou pa dwe viv nan konfizyon. Donk, Sa ke w simen, se li w ap rekòlte, sa se premyè choz. Men lè sa a, ou pa kapab di ke w ap chèche Bondye, ou sinon w se pitit Bondye, ou sinon w ap onore li, si ke ou pa konnen ke li dwe okipe tout plas nan ou. Donk, pou mwen menm ansanm avèk ou menm, Bondye dwe eleman, pyès, antite prensipal nan lavi nou. Donk, menm jan nou rele l Alfa Omega, li dwe Alfa, li dwe Omega, li dwe kòmansman, li dwe fen nan vi nou. Sa vle di nou kòmanse nou panse a Bondye, n ap fini nou panse a Bondye. Donk, tout sa ke n ap fè, tout sa ke n ap reflechi, tout sa ke n ap anliye nou vè li, se pou yon fason ou yon lòt, Bondye kapab glorifye. E sa trè enpòtan antanke pitit Bondye, paske sa se youn nan mwayen pou ou konvenk tèt ou, premyèman, men pou ke rès mond lan ki gade plis pase kote ou menm ou kapab wè tèt ou, yo kapab konnen vrèman ke Bondye se tout bagay pou ou, ke Bondye se Dye nan lavi ou, se li menm ki oryante ou, se li menm ki sous ou, se li menm ki tout pou ou. E menm jan yon moun pa ta kapab poze kesyon konsènan relasyon Bondye avèk Jezi Kris, se menm jan an tou ou vin pèmèt pwòp tèt ou pa akize w an tèm de relasyon avèk Bondye. Jodi a sijè ke nou pral touche ansanm avèk ou se kle aktivasyon an. Donk kle ki pèmèt aktivasyon. Petèt aktivasyon glwa Bondye nan lavi ou, benediksyon Bondye nan lavi ou, favè Bondye nan lavi ou, mirak Bondye nan lavi ou. Tout bagay ki pa vini de yon moun ou ki pa vini de ènemi an, men ki vini de Bondye. Kle ki aktive bagay sa yo nan lavi nou. Mo kle a, li soti nan mo laten. Ok? Li soti nan mo laten, s on mo kote ke w twouve li, yo di li se clavis. Ok? Sa se mo laten, clavis. Mo laten sa a, li vle di yon bar. Ok, ou konnen petèt si w abite andeyò, si w s on moun ki konnen kay andeyò, w ap konnen gen pòt yo bare avèk yon bar. Petèt li kapab yon bar de fer, li kapab yon bar ki fèt avèk bwa. Yo rele l osi, jan nou sot di se clavis, men se an fransè ou an kreyòl, yo rele li kle. Donk, li enpòtan pou ke w kapab konprann kisa kle a fè. Kle a pèmèt ke w itilize li pou retire ou, swa louvri yon pòt ou louvri yon objektif. Ok? Donk, li pèmèt ou atenn yon objektif. Li pèmèt ou rive nan yon andwa kote ki te rezève. Sa k fè nou di kote ki te rezève, se paske nòmalman lè yon zòn fèmen avèk kle, sèl moun ki gen aksè a zòn sa a, Se moun ki gen kle pou louvri pòt sa. Se moun ki gen kle pou rantre nan andwa. Donk, s on zòn ki rezève. Donk, kle a vini pou pèmèt ou kapab gen aksè a zòn sa yo. Zòn ki apa, zòn ki dedye, zòn ki anpeche tout moun ou tout antite rantre eksèpte moun ki genyen kle a. Donk, kle yo se bagay ki ba nou aksè a tout bagay ki fè pati nou. Donk, ki bay, li fè nou rantre a bagay ki rezève pou nou. Lè n ap pale de kle de deklenchman ou kle aktivasyon, n ap di jodi a ke n ap resevwa kle k ap deplase mekanizm ou sinon sistèm yo. Kle k ap pèmèt nou jwenn aksè a opòtinite. Pòt Bondye deja genyen pou nou. E sesi nou p ap kategorize li nan sèl domèn, men n ap mete li nan tout domèn nan lavi nou. Se de kle sa yo n ap pale. E antanke pitit Bondye, nou dwe rekonèt kle sa yo pou ke nou kapab itilize yo avèk efisyans. Paske apre tou, Bondye pa kapab mete benediksyon li vay ke vay. Bondye pap mete benediksyon li, favè li vay ke vay. Donk fò ke ou genyen aksè a kle a, ou genyen aksè a pèmisyon, aksè a kle Bondye ba w pou ke w kapab antre nan pozisyon ki detèmine e ki prepare spesifikman pou ou. Nou pral rantre nan yon jagon ou nan yon fason de pale kote ke m envite ou pou kapab mete lespri w paske yonn nan travay ke ènemi an fè se chanje kontèks pawòl Bondye. W ap di m sa sa vle di. Ou sonje lè ènemi an te rantre nan jaden Dedenn kote ke l te mete yon ti dout. Li pèmèt ke Èv ale poze kesyon sou sa ke Bondye di, tandiske sa ke Bondye te di te trè senp. Li pa t mande refleksyon. Li te nwa sur blan. Li pa t mande anpil analiz swa filozofik ou retorik. Li pa t mande sa yo. Li te li te di l senpleman pou l pa t fè yon bagay. E l te di l lè l fè l, men kisa. Men, ènemi an parèt, li chanje kontèks la, epi li simen yon mansonj. E se menm travay sa ke ènemi ap chèche fè apre ke Bondye fin pale ansanm avèk nou. Ann gade 2 Korentyen chapitre 9 le vèsè 10. Ok? E nou pale ou de kle, donk n ap antre nan kle yo e nou envite ou koute avèk atansyon. Tande sa l di, an nou li ansanm. Bondye ki bay moun k ap simen an grenn pou l simen, ak pen pou l manje. Li ban nou tout sa nou dwe bezwen pou simen. L ap fè l pouse pou nou, pou nou ka fè yon bèl rekòlt lè nou bay an kantite konsa. Genyen tradiksyon ki pale de, ki fè diferans antre moun k ap plante ak moun k ap manje. Sètadi, moun ki ap simen, moun k ap plante, moun k ap simen, moun k ap mete semans nan twou, avèk moun k ap manje. Donk, Bondye bay semans a moun k ap simen e li bay pen a moun ki ap manje. Donk, nou kapab konprann ke semans lan avèk pen an, yo de bagay diferan. Donk, Bondye montre nou ke l ap ogmante resous tè a, epi answit pwodui gwo rekòt re, an nou, an nou, an nou re, repete li konsa, jenewozite nan nou. Paske l pale pou nou ka fè yon bèl rekòt lè nou bay an kantite konsa. Si w pa simen, ou pa ka rekòlte. Antre parantèz, si nou ta vle di li konsa, gen moun ki la pou manje sèlman. Men gen moun ki la pou kapab simen. Si ke w s on moun ki abitye plante, ou konprann ke lè w plante yon grenn zoranj, ou p ap espere yon grenn zoranj. Ou espere manje zoranj jiskaske w pa kapab. Grenn zoranj sa a gen kapasite pou l miltipliye. Ki diferan avèk yon moun ki p ap plante, men ki senpleman manje zoranj. Moun sa a, li kapab manje, men sa l manje a tou fini, paske l pa yon moun ki konn simen. Li pa yon moun ki konn plante. Donk li senpleman resevwa zoranj lan, li manje l. Pa gen pwoblèm ak sa, senpleman Bondye bay moun k ap manje pen. Men l bay moun k ap simen semans. E moun k ap simen semans sa yo, yo kapab konte ke Bondye pral fè semans lan pouse, sa se 1, epi yo kapab espere yon rekòlt ki ap an grann kantite ki nan fason ke yo te plante l. Donk, yonn nan kesyon m ta renmen poze w, èske w se yon moun ki vle genyen fwi viktwa? Èske w son moun ki vle viv nan viktwa? Èske w son moun ki vle rekòlte viktwa? Sa vle di fwi viktwa a. Viv nan viktwa. Yonn nan bagay ke w dwe fè an premye, se bay le Senyè an premye. Sa vle di si w vle viv yon vi kote ke w konnen vi sa a, se yon vi ki yon vi viktoryez, ou dwe yon moun ki dwe gen kilti pou w toujou bay Bondye an premye. Ou dwe toujou bay Bondye an premye. E fò m di w sa nan kilti anpil moun ki pitit Bondye ki pa gen konesans, e se sa k fè lapawòl di pèp mwen an ap peri fot de konesans, yo pa konprann ke yo dwe onore Bondye pa sa ke y ap bay, pa fason ke y ap bay. E sa fè ke yo pa viv yon vi de viktwa. Donk m vle fè w konprann ke kle aktivasyon viktwa nan lavi w, benediksyon nan lavi w, grandè Bondye ou manifestasyon plan Bondye nan lavi w, se semans ak ofrann. Wi petèt se yon pawòl ke w tande plizyè fwa, men w pa pote atansyon a li. Ou sonje ke lapawòl di, ou pa moke w de Bondye. Sa yon nonm simen, se li ke l ap rekòlte. E gen pwovèb ki di konsa ke, e sa w plante, se li w rekòlte. Ou pa kapab plante zaboka pou rekòlte mang, ou pa kapab plante mang pou rekòlte kokoye, ou pa kapab plante kokoye pou rekòlte kann. Sa ke w plante, se li ou ap rekòlte, ou pa kapab moke Bondye. Donk, kle aktivasyon ke nou prezante ou jodi a, kle ki gen pou aktive benediksyon ke w ap chèche sur la terre, nan lavi ou jodi a. Kle sa a se semans avèk ofrann. Donk, fwi a se pen. Rekòlt la ke w twouve a, fwi a ke w genyen nan men w lan, se pen an. E semans lan se avni an, se fiti. Nan yon fason ki trè lojik e ki trè senp, yon zòn, yon peyi, yon andwa ki pa gen kilti plante, s on andwa ki deja mouri. Poukisa? Se paske pa gen manje. Si w gade ke ou pa gen yon sistèm k ap plante, k ap kiltive, ki konprann ke semans lan ou pa dwe manje li, ou dwe plante li pou w rekòlte, pou w fè semans ankò, wi, ou kapab gen fwi a. Ou kapab genyen fwi a. Men fwi a se pen. Men semans lan osinon grenn lan ki nan fwi a, se li ki fiti. Se li ki avni. Donk, sa Bondye bay moun ki simen an, se fiti la. Se avni an. Se sa ki gen pou vini yo. W ap di m, petèt sa difisil pou konprann, ou ta bezwen m elabore sou li pi plis. Abraram simen Izarak. Abraram simen Izarak. E Lesenyè di Abraram ke pou paske ou sakrifye Izarak pou mwen. Byen antandi ou konnen ke ni mwen menm ni ou menm lapawòl di nou ke Abraram pa t gen tan sakrifye Izarak. Men yonn nan bagay ki te enpòtan sè ke Lesenyè te konsidere Izarak kòm etan yon sakrifis deja. E l te di Abraram, Dèske w aksepte fè sa pou mwen, yon bagay ke Abraram pa t ankò fè, men li di, Dèske w aksepte fè sa pou mwen, m ap ba w yon miltitid de nasyon. E l te mande Abraram, Leve tèt ou, gade, gade e syèl la ak zetwal yo. Si ke w kapab konte zetwal ki nan syèl la, se menm jan w ap kapab konte pitit ou yo. Li di, Gade plaj la, si ke w kapab gad, konte sab, grenn sab ki sou plaj la, se menm jan w ap kapab konte. E nou konprann ke le Senyè simen Jezi Kris nan lavi nou, e se sa k fè le Senyè gon rekòlt ekstraòdinè. Yon rekòlt ki trè laj, yon rekòlt ki majè. Donk, sa Bondye bay moun ki simen, se avni, se fiti. Èske w s on moun ki konnen sa yo rele simen? Èske w s on moun ki plante? E le Senyè Jezi Kris itilize metafò sa a, konparezon sa a, antre yon plantè, yon moun ki ap simen, yon moun ki ap plante, a plizyè aspè nan wayòm Bondye. Pen an nou kapab konsidere li kòm yon retou, yon rezilta. Donk, yon rezilta. Donk, pen an se jis yon bagay ke w pran apati de semans lan, ou pran l apati de rekòlt, ou transfòme l, kounye a w kapab manje. Pen an se senpleman yon rezilta. Donk, Bondye, pou ou menm ak mwen menm, li ban nou yon bèl pouvwa ki se pote rezilta. Li ban nou kapasite pou nou kapab pote rezilta. Bondye ban nou tout fwi ki se pouvwa pou pote rezilta. M ta swete ke w konprann sa. Paske sa genyen kapasite pou revolisyone lavi w antan ke pitit Bondye. Ou dwe pote rezilta. Paske apre tou, Bondye fè w gras sa. Li fè w favè sa. Li beni w nan sans sa. Paske l te di, li te di Adan, ou dwe pote rezilta, ou dwe kwat, ou dwe miltipliye, ou dwe pote rezilta. Donk fè bon bagay. Sa enkane nan nou antanke pitit Bondye pou nou pote rezilta. E rezilta sa vini an fòm de pen. An fòm de pen. Donk, yon lòt aspè ke nou dwe konprann ke sèl èt vivan ki gen fwi anndan li, ki pote fwi, se semans lan. Donk, ou pa kapab gen fwi san ke ou pa te gen yon semans. Donk, ou pa kapab gen fwi si ke ou pa t plante. Donk, pozisyone ou antanke yon moun ki entèlijan, yon moun petèt ki di ke l genyen konesans, men ki pa janm konnen sa yo rele semans ou ki pa janm fè fas a yon plantasyon, yon sistèm de plantasyon, ki son moun senpleman ki la pou senpleman manje pen. Le pli souvan ou nan yon pozisyon kote ke se fasil ou mouri ak grangou. E pou ou menm, demen pa garanti paske ou pa gen okenn espwa. Ou pa te plante anyen. Donk ou pa kapab espere fwi. Donk, pou ou kapab gen fwi, fò ou te gen semans. Donk semans lan, se li menm sèl ki kapab garanti fwi nan lavi ou, fwi pou ou. Si ou manje semans lan, ou tou avòte fwi a. Si w son moun se senpleman semans lan ke w konsome, ou tou avòte fwi a. M ap sonje, lakay granpapa m dan le tan, te toujou genyen yon gwoup ou yon bann epi mayi ki sou yon bagay yo swa rele galata ou pandye yon kote, e mayi sa yo te trè spesyal. Se pa t mayi nenpòt fason, se te meyè mayi nan rekòlt la ki te ramase pou kapab depoze yon kote pou prepare pou yon lòt kouch semans. Donk ou kapab konprann te toujou gen abondans mayi. Te toujou gen abondans mayi paske bon epi mayi sa yo, bon semans sa yo, yo vin plante e an retou yo pote fwi, yo pote pi bèl mayi toujou. Paske Bondye li menm li gen kapasite, li ban nou pwomès, li pèmèt ke lapli tonbe, li pèmèt ke tè a byen fèt pou ke semans sa ke nou mete ladan l lan, li kapab pèmèt ke fwi a rive. Donk si w manje semans sa, si w manje semans sa, ou avòte otomatikman fwi a. Si ke w manje mang lan, epi w pran grenn mang lan, ou kraze l, ou detwi l, ou pa kapab espere manje mang ankò si ke ou pa plante pye mang sa, ou pa plante grenn mang sa, ou pa plante semans mang sa. Donk sèl bagay ki vivan, sèl bagay ki pi pi pwisan nan fwi a, se grenn nan. Donk si ou pèdi grenn nan oswa ou pa konnen kijan pou sèvi avèk li, ou pral pèdi semans ki nan fwi a. Donk ou pap kapab gen fwi sa ankò. Imajine si ke nou ta va koupe tout pye mango. E tout mang ki rete yo nou manje yo. Epi nou detwi grenn mang lan. Nan zòn sa a, nan andwa sa a, li otomatik ke nou konprann pap genyen mang ankò. Semans lan, li primitif. Li enpòtan. Li aktive asirans Bondye pou ou kont tout risk. Ou dwe yon moun ki konn simen. Ou dwe yon moun ki aksepte simen. Ou dwe yon moun ki anvi simen. Semans lan, li enpòtan paske li aktive asirans Bondye kontre tout risk. Ou p ap rive andeyò, nan yon zòn ki gen kilti plantasyon, pou w wè moun ap mouri grangou. Paske yo konn plante. Donk risk pa gen manje a, sa anile. Yo gen asirans paske yo te plante, yo konnen nan 3 mwa, nan 1 an, nan 2 zan, nan petèt 2 semèn, yo pral rekòlte. Donk yo kapab planifye an fonksyon de rekòlt pa rapò a sa ke yo te plante. Pou nou menm antanke pitit Bondye, li enpòtan pou nou rekonèt sa. Semans nou an, an Bondye, li se li garanti kontre tout risk ki ta vini pou ban nou pwoblèm. Men, Ki moun Bondye bay, an nou di, jenerasyon apre jenerasyon? Ki moun Bondye bay pitit pitit? Ki moun Bondye bay yon miltitid? Ki moun Bondye bay pouvwa? Ki moun Bondye mete nan pozisyon? Moun ki simen. Moun ki simen. Yon moun k ap manje pen, ou bay pen sèlman. Ou pa kapab genyen yon sistèm pou plante epi w konnen moun nan se manje l manje sèlman epi w pote l ba li. Donk yon moun, yon gwoup moun ki se senpleman manje yo manje, ki pa konnen sa semans lan ye nan lavi antan ke pitit Bondye, e la nou pa pale sèlman de semans e nan tèm agrikilti, men n ap pale de semans nan sa ki gen pou wè avèk Bondye. E li trè enpòtan pou mwen menm ansanm avèk ou. Li di li bay moun k ap manje pen. Sa vle di manje. Moun k ap siviv. Moun k ap pratike, k ap chèche mwayen kole pyese chak jou. Moun k ap fè pou yo kapab viv. Moun k ap senpleman e fò m manje pou m viv. Moun sa yo pa bezwen ba yo lòt bagay ke pen. Donk, Bondye kapab asire sivi ou pa pen ke l ap ba ou. Donk, ou yon moun senpleman ki la pou manje. Men ou pa gen okenn kapasite pou plante. Men ban m di w, yonn nan bagay ke Bondye fè pou moun ki konn simen, moun ki ap simen, benediksyon ke w kapab wè nan lavi moun nan l prezante kòman? Lè nou gade nan Sòm premye, vèsè 3. Sòm premye vèsè 3, kisa l di? N ap li li ansanm. Li tankou yon pyebwa, sa se moun nan, yo plante bò kanal dlo. Li donnen lè sezon l rive. Fèy li p ap janm fennen. Tout sa l fè soti byen. Tout sa l fè reyisi. Sa se yon moun ki konnen sa yo rele seme dans le Seigneur. Ki konnen sa yo rele seme. Yo tankou yon pyebwa yo plante bò yon larivyè, bò yon dlo. Moun sa toujou pote fwi nan sezon li. Ou pap parèt bò kote yon rivyè dlo an pou gade wè tout pyebwa ki a pwoksimite pou fèy yo fennen. Verifye. Donk fèy yo pap janm fennen. E moun sa yo gen kapasite pou yo pèsevere nan tout sa y ap fè. Pou yo ogmante nan tout sa y ap fè. Pou yo reyisi nan tout sa y ap fè. Poukisa? Se paske yo plante nan Bondye. Yo plante nan sous dlo ki bay lavi a. Yo plante nan prezans Bondye. Yo se moun beni. Yo se moun beni. Sa nou t ap pale w de semans. Dezyèm kle ki enpòtan se ofrann. Dezyèm kle ki enpòtan se ofrann. Anpil fwa, antanke pitit Bondye, n ap fè yon seri de akt. Nou fè yo nan fason relijye. Men nou pa fè yo nan konesans. Sèl bagay lajan genyen ladan l, se ofri. Se sakrifis. M vle eksplike w li konsa pou w konprann. Ou genyen lajan. Ou kapab di ke w renmen lajan. Men lajan toujou nan pozisyon pou ke l kapab sakrifye. Kòman? Si m ale nan mache epi m wè yon bèl rad, mwen toujou prèt pou m pran lajan sa ke m genyen an pou m sakrifye l pou ke m kapab bay li, pou ke m kapab remèt li, pou m kapab kite l ale pou m resevwa sa ke m renmen an. Donk, wi ou kapab di ke w renmen lajan. Men gon lòt bagay ke w renmen pi plis pase lajan, paske sa k fè w vle genyen lajan an, se paske w vle ofri lajan an an sakrifis pou yon lòt bagay. Donk, ou vle gen kòb la an kantite pou kontinye ofri sakrifis. W ap di m, men ki langaj sa? Fè m konprann li pi plis. Tout sa ke ou bay pou resevwa, tout lajan ke w bay pou resevwa yon lòt bagay pou li, sa vle di ou sakrifye. E le pli souvan, kisa w sakrifye vrèman? Yon moun ki leve pa egzanp a 5 è di maten, li ale travay di pou yo kapab peye l. E lè yo fin peye l, li pran kòb sa kounye a, l ale achte yon lòt bagay. Se di l di konsa ke bagay sa swa gen plis enpòtan ke vi m. Paske lajan ke m depanse a se sibstans mwen. Se sakrifis ke m fè. Donk lè m pran kòb sa a, m mete li a dispozisyon de yon lòt bagay, m rabese kòb sa, m di kòb sa a gen mwens valè ke sa ke m vle achte a, sa vle di m sakrifye kòb sa a pou bagay sa a. Donk, se sa k fè nou di sèl bagay ke lajan an genyen ladan li, se ofri, se sakrifis. Donk, nan sans sa nou kab di, lajan an gen de valè. Yon valè kòmsi salè, sa vle di ou travay, ou touche, e yon valè de tranzaksyon. Ou al achte, ou pran yon gode diri, ou pran yon mamit diri, ou bay kòb. Donk, ou di diri sa a pi enpòtan pou mwen konnya, li fè m pi byen pase kòb la. Donk, an echanj, m ap ba w kòb la, ban m diri a. Konsa w kapab konprann, lajan Bondye genyen yon badj, li gen yon etikèt lè li tonbe nan men moun ki pwospere. Moun pwospere. Sa vle di ke ou konprann sa Bondye fè pou ou a e ou mete an valè ou sinon bay valè a kòb sa. W ap di m ou pa yon moun ki nan idolatri. W ap di m ou pa yon moun ki peche, W ap di m ou pa yon moun ki men analize kòman ke w sakrifye kòb ou. W ap wè vrèman ki moun w ap sèvi. Yon moun pa egzanp ki di ke l renmen Bondye. Men lè ke l analize fason ke l depanse kòb li, li genyen zewo, zewo ki demontre ke li itilize kòb la pou sakrifye li pou Bondye. M bezwen w reflechi sou sa. Kòb ke w resevwa a, ou itilize l pou tout bagay. Ou kapab itilize l pou ale lopital. Ou kapab itilize l pou fè kay. Ou kapab itilize l pou fè peche. Petèt si w renmen bwè, ou itilize l pou bwè. Si w renmen fè anpil lòt bagay ki pa konfòm a volonte Bondye, ou itilize l pou tout bagay sa yo. Men alafen, lè ke gon pwojè, lè ke gon bagay ki vini pou kapab bay Bondye glwa, ou bat pòch ou nan plizyè sans pou wè kote w ka twouve yon bagay. Paske ou pa nan ou menm genyen konpreyansyon pou w kapab asijèti, pou w kapab mete kòb sa a o sèvis de Dye. Ou sinon w kite satan travay nan tèt ou pou demontre w ke sa ke w bay la se pa Bondye ke w ap bay li, ou sinon ou pa gen konpreyansyon bay Bondye. Donk, echanj lajan pou yon lòt bagay oswa yon lòt antite, yo rele li yon ofrand. E le pli souvan, ou ofwi kòb sa a, an majè pati, a ènemi an. Tout sistèm lan fèt pou ke li kapab akapare tout benediksyon ke Bondye ba ou. Sonje byen, si ke kòb ou pa pou le Senyè, si ke lajan ke w genyen an pa dwe o sèvis de Dye, poze tèt ou kesyon, poukisa pou Bondye ba w lajan? Bondye ap ba w pen. Ou dwe manje. Ou ka manje. Ou kapab resevwa pen. Menm si se an goumen, Menm si l pa janm ase, men w ap genyen le minimòm pou w siviv. Men l pa kapab ba w pou w al angrese ènemi an. Donk chak fwa mwen pran yon biyè, mwen pran yon lajan, mwen genyen oswa mwen resevwa, epi mwen mete l nan yon ofrann, mwen mete l o sèvis de Dye, m ofri l a Bondye, li aktive otomatikman pwosperite nan sa mwen rete a. Mwen bay Bondye, e depi ke m bay Bondye, sa aktive otomatikman benediksyon ou sinon pwosperite nan sa ki rete nan men m lan. Poukisa? Se paske afè m se afè Bondye. Sa m genyen onore Bondye. Sa m genyen la pou glorifye Bondye. E dèske l la pou glorifye Bondye, otomatikman li beni. E semèn pase nou prezante ou sa k te rive yon jèn gason ki te mete a dispozisyon di Senyè, li pa t kesyone travay la, li pa t kesyone grandè travay la, si travay la se te 2000 moun, anpil fwa lè w gade anplè travay la ou di, ah, monchè sa m gen an li pa ase, m p ap kapab bay li. Men li montre nou ke li jis bay paske le Senyè te mande. Le Senyè te pase lòd pou yo te kapab nouri moun ki te vin koute yo. E pandan ke disip yo t ap analize, di, Mezanmi, gade kantite moun, genyen konbyen mil moun, nou pa genyen lajan pou nou kapab peye pou nouri tout moun sa yo. Ti piti gason sa a, ki te resevwa nan men paran li, ou sinon li te fè pwòp ti afè li, li mete o sèvis de Dye. 5 ti pen, 2 ti pwason sa yo. E lapawòl di nou ke li ale avèk de panye. De panye ranpli. Donk li ale avèk yon abondans. Li ale avèk yon miltiplikasyon. Li ale avèk menm sa ke l pa te menm konprann ke l t ap genyen. Yon lòt egzanp, ou sonje lè Pyè te bay bato a pou ke Lesenyè te itilize l pou l preche. Apre sa, Lesenyè di Pyè, Fonse. Rantre nan mitan, yon ti jan plis. Voye senn ou. Pyè, ki te yon ekspè nan domèn nan, li di, E, bon, nou fè tout nwit lan n ap, n ap, n ap, n ap, n ap peche. Bon, bon, dèske se ou ki di, n ap fè l. E lapawòl di nou ke Pyè te sitèlman pa kapab rale senn nan, li te mande, li te ap chèche, li te rele patenè li yo pou yo vin ede l rale senn nan e vini avèk bato yo, paske te gen pwason an abondans. Donk lapawòl montre nou ke lè nou ofri o Senyè, lè nou mete a dispozisyon o Senyè sa ke nou genyen, nou otomatikman deklare e aktive pwosperite nan sa ki rete nan men nou. Non sèlman nou pa pèdi, men nou gaye odela de konpreyansyon. Donk ofrann nan bay lajan an yon ogmantasyon epi li miltipliye l tou. Se sa ke ofrann lan genyen pou fè pou ou. Ladim ak ofrann premye fwi. Lè nou bay premye fwi, an nou di l konsa, lè nou bay premye fwi nou yo, nou di ke nou rekonèt ke Bondye ki, se Bondye ki kreye tout bagay. Se tou senpleman sa. Nou di a nou menm e a tout fòs ke nou rekonèt ke se Bondye ki kreye tout bagay. Donk nou simen nan li. Kòman yon moun ki plante reflechi davans ke l pèdi? Ou pa janm fè sa. Lè w plante, espwa ou leve trè wo paske w konnen ke, a, m gen pou m rekòlte kanmenm. Mwen genyen pou m rekòlte kanmenm. Donk sa demontre ke w rekonèt ke Bondye kreye tout bagay. Donk Bondye gen pouvwa pou l kapab sa ke m plante, pou l kapab fè l leve, jèmen e aktivite ke m apral fè kounye a, se rekòlte. Lè ou peye dim nou, lè nou peye dim nou, nou rekonèt li, nou rekonèt Bondye kòm Senyè. Donk nou rekonèt li kreye tout bagay avèk premye fwi, men nou rekonèt li kòm Senyè lè nou peye dim nou, lè nou bay dim nou. Lè nou fè ofrann, nou afime piblikman ke Kreyatè a se Senyè tout bagay e se li menm ki Bondye nou an. Se sa ke nou di. E se sa k fè nou di w ke ou di l pou ou menm, men ou repete l ousinon di l pou lòt moun tou. Donk ladim rachte madichon peyi a. Ofrann lan rachte madichon ou rachte lajan an anba kontwòl djab la. Li retire lajan w lan anba kontwòl djab la. Lapawòl di nou ke se devorè la. Li vini pou devore, pou debalize. Men kòb ki genyen ladan l ofrann ki soti a, sa vin fè ke le dyab vin pèdi kontwòl lajan sa. Men yonn nan bagay ki enpòtan, frè m, sè m, nou menm k ap koute la, yonn nan bagay ki ekstraòdinèman enpòtan, tout bagay sa yo, nou kapab resevwa yo sèlman lè kè nou anliye. Sa vle di lè nou ap viv nan prensip Bondye, lè nou ap viv antanke pitit li, lè nou onore prezans li, lè nou koute sa ke l di nou, lè nou vrèman pliye ou obeyi a li menm. Gen moun ki di mwen vle gen anpil, mwen ta renmen posede anpil. Donk si ou vle lajan ofrann nan miltipliye nan ti kras ou genyen an, Ou dwe konprann ke se bay Bondye ki ap fè mirak la. Se nan ti sa ke w genyen an, se ofri Bondye se li menm k ap pèmèt mirak la. Gade, yonn nan bagay ke nou kapab reyalize ou sinon konprann. Nan fason ke w bay la, li detèmine osi fason ke w resevwa. Gen moun ki gen mantalite pou bay Bondye ti kras. Sa vin fè ke yo toujou rete nan mantalite ti kras. Donk, sa y ap achte se ti kras. Paske reyèlman anndan yo, yo renmen ofri a Bondye ti kras bagay. Yo fè l entansyonèlman. Yo pa gen yon libète pou yo kapab bay Bondye gran, bèl bagay, gwo bagay. E sa vin fè ke vi yo vin yon vi ki konsantre sou ti kras. Mesaj sa se pou moun ki di ke e yon moun ki pa genyen ou sinon yon vèv pa yon moun ki ta dwe bay. Lapawòl pale nou de vèv. Vèv Sarepta ke nou te pale de li lotrejou, nou gen vèv ki te nan sinagòg la kote ke Lesenyè di dam sa bay pase tout moun. Donk nou te di w ke se pa yon kesyon de kantite ou sa ke w pwal genyen. Se sa ke w genyen. Donk ou dwe di, ou dwe bay, ou dwe predispoze kè w pou w kapab bay Lesenyè. Ou dwe anliye kè w. Ou dwe mete kè w nan yon direksyon kote ke ou vle fè Bondye plezi, ou vle bay pou ke wayòm Bondye kapab fonksyone. Ou dwe aji avèk yon entansyon ki yon entansyon ki sen, yon entansyon vrèman ki dirije vè le Senyè. Nan sans sa m vle w gade ansanm avèk mwen Pwovèb, Pwovèb 4, le vèsè 23. N ap li li ansanm. Pase tout lòt bagay. Veye byen lide k ap travay nan tèt ou. Genyen tradiksyon ki pale veye sa w ap panse nan kè w. Veye kè w. Paske sa yo k ap di ou ki jan pou w viv. Sa vle di, si ke ou lese nenpòt ide, si ke ou lese nenpòt sijesyon, si ke ou dezanliye kè ou, Sonje byen, se lide sa yo k ap di ou ki jan pou viv. Donk, aktivite yon moun, konpòtman yon moun depann totalman de lide ke l kite travay nan li. Donk, si ke w gen yon kè ki absòbe, yon kè ki ranpli, yon kè ki dewoute, se pou w pale lòt bagay. Donk, nan tout bèl bagay ak benediksyon Bondye, kè sa a, li pral di w non, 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 pa fè sa. Pa viv konsa, pa aji konsa, pa menm panse konsa. Se konsa kè sa pral pale. Donk lè kè sa a son kè ki kase, yon kè ki avili, yon kè ki wè yon seri de bagay, yon kè ki santi yon seri de bagay, yon kè ki tande, yon kè ki yon kè ki te resevwa desepsyon, ki te imilye, ki te abize. Epi kè sa pran panse nan fason sa. Se tankou wè m ap pale la epi kè sa ap di, lè l ap di sa, li pral fè m bay. Li pral fè m fè. Kè sa toujou panse li toujou nan yon pozisyon kote ke l santi l viktim. Gon bagay k ap fèt kontre li. Sonje byen, pase tout lòt bagay, veye byen lide k ap travay nan tèt ou, lide ki soti nan kè ou, paske se yo k ap di ou kijan pou w viv. Donk sitiyasyon an la. Si ou te fè l pou yon moun, si w ap fè l pou fè yon moun plezi pa egzanp, nan sa ke nou di la yo, Si ke gon moun ki manipile ou ki nan kap di w bay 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 men ou pa konnen nan ki sans men pou w fè moun nan plezi ou sinon pou w kapab fè lòt moun plezi ou gen yon kè ki pa alinye wap fè kòve. Yonn nan egzanp ke nou genyen se Ananyas avèk Safira wi le Senyè te mande pou yo te kapab bay. Men kè yo pa t anliye. E yo retounen paske yo te nan yon pozisyon kote ke yo te vle fè wè. Yo parèt kareman, yo demontre ke yo ap bay. Yo ap bay. Men yo bay manti. E sa te koze lanmò yo. M pa konnen si se lanmò sa, si se povrete. M pa konnen lanmò sa si se maladi. M pa konnen lanmò sa si se pa mank, si se medyokrite. M pa konnen ki sa l ye, men pèmèt ke kè w kapab anliye. Pèmèt ke kè w kapab oryante vè le Senyè. Pèmèt ke sa ke kè w ap emèt pandan ke ou vle simen, pandan ke w ap bay dim, pandan ke w ap fè ofrann lan, Anliye kè w avèk le Senyè nan yon espri de rekonesans, nan yon espri d'adorasyon, nan yon espri d'amour, fè ke le Senyè kapab konnen ke ou ap bay avèk jwa. Paske w konprann e w konnen pou ki rezon ke w ap bay. Frè m, sè m, Bondye gen yon imaj. Lajan tou gen yon imaj. Mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe reflete yonn nan de imaj sa yo. Nou pa kapab reflete tou de alafwa. Jezikri te di nou, ou pa kapab sèvi de mèt alafwa. W ap renmen yonn, w ap rayi lòt la. Donk, nou dwe reflete yonn. Donk, nou dwe konprann ke nou dwe toujou nan pozisyon kote ke nou ap reflete imaj Kris la. Nou ap reflete imaj le Senyè, Dye de glwa nou an. E se sa k ap pèmèt ke nou itilize kle sa yo efikasman, trè byen, nan yon fason ke lemonn p ap ka konprann. Yo menm yo ka panse ke n ap fè kòve. Ou sinon yo menm nan pozisyon sòt yo, yo ka panse ke nou sòt. Men nou menm ki gen konesans lapawòl, konesans Sentespri a, konesans ke Bondye bay a pitit li yo, nou la pou nou reflete e pou nou aji menm jan tankou Jezi Kris. Jezi Kris te bay sa ki pi chè pase lajan. Sa ki pa menm genyen yon etikèt an tèm de pri sou li. Li bay vi. Donk, lajan, e se sa k fè l di ke lajan se pi piti denominatè nan wayòm Bondye. M sot eksplike w li. Lajan, enpòtans ke w bay li se paske w gon lòt bagay ke w vle sakrifye lajan an pou li. Donk toujou gon lòt bagay ki pi enpòtan, ki pi chè pou ou pase lajan. Ou dwe konprann li konsa. E dèske Bondye pli chè, dèske Bondye, wayòm Bondye a pli chè, dèske l pa menm ka konpare. Donk nou deklare o non de Jezi, nou menm antanke pitit Bondye, nou se moun k ap simen. Nou se moun k ap bay dim. Nou se moun osi ki ap fè ofrann. Paske nou konnen ke n ap fè yo pa pou nou fè yon moun plezi. Yon moun ki pran malen plezi pou kapab fè nenpòt bagay ansanm avèk yo, sa se li. Men nou konnen n ap fè li pou laglwa ou pou sa ke Bondye mande nou pou nou fè. Ban m priye pou ou. Senyè, nou remèsye ou pou revelasyon ke w pote pou nou. Enstriksyon sa yo ke w pote pou nou. Jodi a nou aprann Senyè ke nou dwe simen. Paske fiti la, li apateni a moun ki simen. Men konsa tou nou konnen ke nenpòt moun ka manje pen. Nenpòt moun ka resevwa pen. Men rekòlt la, abondans lan, benediksyon san limit lan, li rezève sèlman a moun ki simen. Mèsi pou pawòl sa papa. Mèsi pou pawòl sa papa. E menm jan tou Senyè nou konprann ke lè nou ofri, lè nou bay pou ou, nou beni rès sa ke nou bay la Senyè. Li toujou konsa avèk ou. Nou beni rès vi nou apati di moman ke nou ofri vi nou. Lè nou ofri vi nou a ou menm. Tout rès vi nou beni. Nou beni non w pou sa Senyè. E nou deklare tout mansonj ou tout enfòmasyon autre ki pa glorifye non w anatèm o non de Jezi. Ke pitit ou yo kapab resevwa konesans sa e ke l kapab rann yo lib, lib de yo menm, lib de mizè, lib de marazm, lib de mank, men ke yo viv nan abondans, nan bèl abondans, nan gran abondans, nan anpil rekòlt, Senyè. Mèsi pou seri sa a, ke l fè pati de ADN nou, de konpreyansyon nou, de eksperyans nou, e ke li yon sijè de glorifikasyon pou ou menm. Ke nou toujou glorifye non ou apati de temwayaj ke nou resevwa nan seri sa a. Nou beni non w Senyè. Nou beni moun ki tande enstriksyon sa a e nou konnen o non de Jezi y ap resevwa l e y ap konprann li. Nou priye w dan le non de Jezi. Amèn, amèn, amèn. Nou ba w randevou pou madi pwochen pou ke w kapab patisipe avèk nou nan yon lòt enstriksyon nou konnen k ap beni w, k ap ogmante vi w e k ap fè w wè Bondye avèk pawòl li nan yon fason ki totalman diferan pa fason relijye ke w te genyen. Nou beni w e n ap wè w semèn pwochèn. Babay.